Telecanal 28, una televisión a tu medida. Los conceptos emitidos en el siguiente programa son de la exclusiva responsabilidad de sus productores. Telecanal 28 no se hace responsable de los mismos. El siguiente programa es clasificación B para mayores de 14 años. Nou konn sak pase, m pa konn ki show nou pral gad la non, men mwen m gentan cho la. Avèk Eric One TV Show. One wi sa vle di 1, pa 1 2, Eric li ye. Baw! Una familia sin Cristo es un cuerpo sin alma y es un barco a la deriva. Después de Dios, tu familia es lo más importante. Lo más valioso que jamás podrás tener. Ama a tu familia de principio a fin, sin medida. Es el seno espiritual donde se fomentan las costumbres y las creencias que irán siempre contigo. Porque donde quiera que vayas, siempre serás parte de ella. Y recuerda que es hermoso tener una familia en Cristo Jesús. Esa familia es la que va para el cielo. Somos Laboratorio Clínico Beltré Rojas. Desde más de 25 años cumplimos con la función vital en el cuidado de tu salud. En nuestro laboratorio puedes realizarte tus análisis clínicos en general. Somos un personal confiable, responsable y empático. Estamos ubicados en la calle Pablo Neruda, número 5, justo detrás del teleférico en Los Tres Brazos, con el teléfono 809-388-0003. Laboratorio Clínico Beltré Rojas. Tu salud es nuestra prioridad. Hola amigos, ¿qué tal? Eric On TV ya está al aire. Un programa muy divertido, con entrevistas, historias reales, videos de aquí, de allá y de todo el mundo. Además, consejos, tips y mucho, muchísimo más. Sintonízalo este y todos los sábados a las 11 de la noche, solo por Eric On TV. The best is yet to come. Ok, nou nan avenue Charles de Gaulle, e frente al Club Los Trinitarios, en Telecanal 28. Bueno, es ahí que está saliendo Eric on TV Show, señores. Pour mériter l'estime, il ne suffit pas avoir fait des grandes choses, il suffit seulement de les avoir tentées. Una vez más, estamos de vuelta, Eric on TV Show, Eric on TV Show, su programa sociocultural de todos los sábados por Telecanal 28, Éxito Visión, Telecable Dominicano y también por las redes sociales. Señores, estamos por toda parte. Búscanos como Eric on TV Show. Sou tout rezo sosyo yo, Eric on TV Show, YouTube, Facebook, Instagram. E se yon sèl non. Bueno, nou se yon pwogram k ap fè, k ap voye kilti ayisyèn moute e k ap fè yo wè Ayisyen yon lòt jan isit nan Repiblik Dominikèn. Mèsi, mèsi pou sipò, mèsi pou lanmou. Epi toujou ede nou e fè travay la paske pou kò nou, nou p ap kapab. Bueno, e jodi a nou pral resevwa yon moun ki, kouman, ki trè, ki trè, trè chè avèk nou, se pou la dezyèm fwa. Li te pase nan emisyon an, premyè fwa, se tankou, e kouman, tankou yon DJ nou te resevwa, paske One se yon DJ, se yon DJ pwofesyonèl ke li ye. E men jodi a, piske nou konnen, se yon nèg k ap mean business, se yon nèg k ap brase lajan, e li gen taksi, li gen taksi tou, li fè taksi pwofesyonèl tou, e pa bò isit, se yon biznis ki rapòte l anpil, selon sa ke l di nou. Ebyen, se avèk anpil plezi nou pral resevwa, oubyen n ap resevwa, non men, DJ Top Sound oubyen chofè Top Sound, m pa konnen. DJ Top Sound. DJ Top Sound, epi ou konnen biznis lan konsa li ye tou, epi taksi tou, nou fè tout nou menm. Sa se vrè. Ok. Wi, apa. Ou konn, sa se dezyèm fwa nou resevwa w nan emisyon an. E donk, ki jan w ye menm? Ou konn, ki jan w santi w menm? Bon, ak Bondye, so, tout bagay ok. Bon, M pa konnen, but men m ta swete tou an menm tan tou. M ap tou pwofite voye yon gwo kout chapo avèk tout fan mwen yo, tout fanatik mwen yo k ap gade m la, wè sa m di w lan. So, finalman, epi m ap voye yon gwo kout chapo, yon gran respè pou yon moun ki trè chè nan vi m, ki se Matmwazèl Ketcha. Ok, bon. Li merite sa. Finalman, bon, pou jan bagay yo ye, bon, ou konnen jan peyi a ye, jan vin, jan bagay yo ap move. So, finalman, bon, m mèt di w, nou la. Nou la kenbe. N ap bouje, n ap kenbe. Avèk gras Bondye. Amen. Ok. Men kouman, depi kilè menm, kouman, e, kouman w ap viv isit menm, depi kilè? Bon, m ap viv isit depi 2013. Oh, sa fè lontan. Yeah, depi 2013 m ap viv isit. Wè, wè. Ok. Bon, ou konprann? Kouman gen anpil moun, e, kouman, ki kite Ayiti pou, e, di pou yon sikonstans? E, pa w la se kisa l te ye? Ou konprann ki sikonstans? Bon, finalman, mwen menm, mwen kite Ayiti 2013. So, finalman, m kite Ayiti, bon, ou konnen prensip. Bon, gen de bagay m pa bezwen menm fè twòp pleonasm, ou gentan konnen yo, paske kite Ayiti, gen de moun ki kite Ayiti, li pa kite l pou grangou, ni pou mizè, ni pou touni, men li kite l pou ensekirite. Ensekirite, wè, wè. Ya, paske so 90 pousan, bon, m mèt di 100 pousan ayisyen kanmenm, ou wè sa m di w la, m pa bezwen menm di 90 pousan, 100 pousan ayisyen konn sa, ou wè sa m di w la, sa vle di, so m kite Ayiti, kite Ayiti pou jan mouvman yo ye a, bon, mwen, m pa renmen yo, yo pa rive sou mwen jan ke yo ta dwe rive sou mwen. So, se rezon sa ki koz mwen kite Ayiti. Men lè m vin isit, m vin wè, m menm pa t vin isit pou m te rete tou. Ou wè sa m di w la, paske e pa t yon kote m te vle vini. Ou wè sa m di w la, e pa yon kote m te renmen tou, pa rapò de jan y ap mal. Wè maltrete Ayisyen, wè, wè. Ok, bon, lè m vin rive, m vin wè, maltrete Ayisyen nan Sendomeng, sa pral depan de chemen, wè, ou de wout ou pran, ya. Ou wè sa m di w la. Men si toutfwa ke ou fè sa ke ou ta dwe fè, ou, ok, premyèman, ou gentan konnen, ou chwazi legal. Dezyèmman, ou pa mele nan afè moun. Wi, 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 se sa. Ou fè, tankou egzanp, si w ap travay yon kote, kote w ap travay la, ou pran liy, sa w ap fè, ou jis fè l, epi depi ou fini, ou pran liy, ou pran wout lakay ou. Wi, se sa, se sa. Mwen menm, mwen se yon DJ. Ok, m se yon DJ. Men m poko janm al nan pwogram, al kanpe ap bwè. Isit Sendomeng nan, ou wè sa m di w la? M poko janm al nan pwogram, kanpe ap bwè, bay sa yo, fimen, non, m pa fè sa yo. Ou wè sa m di w la? E pou m nan pwogram, si yo pa afiche m, yo pa ban m mwatye nan kòb la avan. Wè, wè, se sa. M pa prale. E tankou dimanch pase m al jwe yon pwogram, etan Mendoza. E lè m rive, lè m rive, nèg la pale bagay sa yo, monchè m ap peye w bagay sa yo. M pa jwe, m pa jwe. Se lè l fin ban m kòb la, lè l fin ban m kòb la, epi m te konpanye avèk men madanm mwen, so li fin ban m kòb la, epi. Epi. Wè, nou kòmanse. Wè. Kòmanse frape. Men l pa wè sa m di w la. Paske pwoblèm ki vin arive, ou konn Ayisyen an, bon, Ayisyen m ye tou. Wè, wè. Wè sa m di w la. Nou konnen, oh, se Ayisyen konn prensip la, wè sa m di w la. Sa vle di, ou gen dwa fin pale yon bagay avèk moun nan la kounya la, epi pita, epi moun nan fè yon lòt panse, epi yon lòt bagay, epi ou menm tou ki gentan konn prensip ou menm, nou menm, nou ki se Ayisyen, ou oblije fè bagay yo avèk anpil prekosyon, paske m pa ta renmen, jodi a si n ap move, n ap jwe yon ta de bagay, epi depi se m pa ta renmen pou n ta dozado, epi pa rapò de kisa, pa rapò de wi a non. Pa rapò de ki, swa ke ou pa gen wi a non, oswa swa ke m pa gen wi a non. Se youn nan de rezon depi ou wè m te gentan di w wi, so ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, wi, rete wi. Men depi ou wè m te gentan di w non, non. Pozitif. Yeah, ok, pozitif, yeah. Wè. Ebyen kouman, ebyen, kouman, e, ok, depi lè w ap viv pa bò isit la, èske ou santi, kouman, e, kouman ke ou reyalize, kouman yon gran pati nan rèv ou? Bon. Wi. Wi, byen si. Pa rapò de kisa? Mwen vin isit m travay, so, m jere tèt mwen, jere fanmi m, so, nan nivo m kapab, ou wè sa m di w la. So, finalman, epi tou, kisa? Jere fanmi m, jere tèt mwen, epi sa ke m pa t posede Ayiti tou, fò m di w sa byen. Gen de bagay m pa t posede Ayiti, pa rapò de jesyon m, de jan m aji nan tè dominiken an, m reyalize yo. Ya, pa rapò de veyikil, bagay sa yo, machin, bagay sa, kèlke bagay, moto, bagay sa yo, ou wè sa m di w la. So, m reyalize yo, pa rapò de kisa, pa rapò de konpreyansyon m, tankou jan m aji avèk, tankou kote m ap travay, avèk direktè travay mwen, avèk tèt mwen tou. M fè jesyon, ou wè sa m di w la, sa vin koz mwen menm, mwen reyalize yon ta de bagay ke m pa t posede Ayiti. Ya, e ki te difisil tou pou m posede Ayiti. Pa rapò, isit lan la, Sendomeng, depi w vini, m ap tou voye, wè, m ap tou, M ap tou bay konsèy sa pou moun k ap gade nou la, moun ki gen pou yo vini, ki poko vini. Ok. Ou wè Sendomeng? Premyèman, toujou, depi w ap viv nan peyi a, toujou premyèman, bat pou legal. Wi, se sa. Dezyèmman, pa mele nan sa k pa regade w. Men, pa fè zanmi. E se youn nan de rezon, pitit mwen, madanm mwen, so fanmi m toujou di yo, gade, pran liy pa w. Wi, se sa. Afè moun pa regade w, afè moun pa mele w. So, sa w ap jere a, jere l. Ya, jere sa w ap jere a, pa rive nan, pa met, pa bon, pa met bouch ou nan yon bagay ki pa regade w. Ou wè sa m di w la? Ok? Se youn nan de rezon ki fè, depi w viv konsa, W ap toujou wè, lavi ap bèl pou ou. Wi, se vre, se vre. Men depi w foure bouch ou nan sa k pa regade w, w ap pale nan afè moun, w ap chache zanmi. Ou wè sa m di w la? E pandansetan ou pral zanmi a yon moun, ou pa menm konn moun ki zanmi w nan. Ou wè sa m di w la? Pwoblèm. Ou pa menm konn moun nan, sa vle di w ap gen pwoblèm. Sa vle di se menm jan m di w la. Konsa bagay yo ye, bon. Tèt chaje, man. N ap kenbe. Yeah. Men nou konnen w kòman, bon, tankou yon gwo DJ, yon gwo DJ pwofesyonèl k ap fè Dominiken avèk Ayisyen danse zouk, salsa, konpa, tout bagay. E, ok, men, jodi a, kòman, ou nan biznis taksi a, e, kòman, bon, ou se yon taksi, kòman, deja ou konn di a, ou se yon chofè, yeah, ou se yon chofè taksi pwofesyonèl, ou konprann? E pa non pwofesyonèl, paske kout volan, se bagay, ou konprann? E ekstraòdinè. E kisa, kouman, e ki fè ou antre nan biznis sa menm? Monchè, isit lan la, mwen menm, sonje m te di w m vin isit 2013. Lè m vin isit, m te konn travay nan konpayi. Lè m pale w de konpayi, m travay nan konpayi, yon konpayi kote yo fè tenis, mayo, kepi. Ou wè sa m di w la? Epi, isit la yo rele la Sona, bagay sa. Ah, yeah, Sona. Ok, kounye a la, pandan m ap travay la, epi m pa nèke wè travay la, men m plis wè, m plis fokis sou aprann metye. Aprann, wi, wi, se sa, se sa. Ok, lè m vin ap travay, bagay sa yo, m vin aprann anndan. So m aprann fè tenis, bagay sa yo. Kounye a la, men m vin wè, m fin aprann fè tenis la, men m wè, pou m ta fè biznis pa m, l ap mande anpil. Pou m ta achte anpil lòt materyèl, bagay sa, pou m ta fè biznis pa m. Ok, m vin wè l yon ti jan enpe difisil pou mwen, ok, m jis retire sa nan may mwen. Men, sa w aprann, w aprann li nèt. Ok. M vini, m vin wè, kyèt, m pa wè nan travay avèk moun nan ankò. M vin wè pou m ta fè efò avèk pwòp tèt pa m, pou m ta travay avèk pwòp tèt pa m. Paske m fè prè de 4 an ap travay nan konpayi an. So, finalman, epi m vin wè jan bagay yo ye la, m di, ban m lage kò m nan taksi moto. Anvan, ok. Ya, m achte yon moto, m kòmanse travay, bagay sa yo, ap fin a moto a, epi m vin chanje moto a, m fè prè de yon ane avèk moto a, m chanje moto a, m achte yon lòt. Epi, m vin achte yon dezyèm, m vin achte yon twazyèm. Oh. Ya, epi m vin achte yon katriyèm ankò. Sa e bagay jesyon, ya, wi, paske chak lè moto yo vini, m wè youn ki pi bèl. Pi bèl, ok. Sa k nan men m nan, wa, m di kèt moto sa bèl, m gen dwa yon zanmi sou moto a nan la, m di kèt moto sa bèl. Epi m tou antre nan ajans lan, m al mande konbyen l vann bagay sa yo, epi sa k nan men m nan, mwen vann li pou yon pri, epi m met sou kòb la m achte l. Yes, yes. Epi lè m vin pase, m vin sou 4 moto, epi m di, djòb moto a, e pa rete, li pa rete m byen non. Kòman fò lòt nivo. Yeah, epi m vin pran sa yon lòt bagay, m di kèt mesye, ban m lage kò m, epi m ap, avan sa, m vin mande yon patnè m. Yon patnè m, e menm m ap tou pwofite salye misye, misye rele Ansly. Ansly, ok. Misye sou wout Bidja Falo, l ap kondwi bagay sa yo. Epi m ap pale a misye menm, misye patnè m, m toujou, tankou lè m al jwe, misye toujou akonpanye m bagay sa yo, epi m di misye kèt mesye. Ok. Waw, kisa m ta fè la a? M ta lage kò m nan biznis machin nan. E pa janm di pa gen anyen ou pa ka fè. E sa pou mwen lè w met men, ou kòmanse lè sa si w pa ka fè l, ou pa ka fè l. Epi m di kèt men, ban m pale a misye, men misye tou, misye pa t tèlman ankouraje m paske l konnen pa yon bagay ki twò fasil pou mwen. Men pandansetan mwen, mwen nan may pa m m di kèt men, tout pandan, tout sa k difisil pou ou e paske ou poko met men ladan l. M di ok. M te degaje m, moto m te genyen an, se m di w m vin sou katriyèm moto. Kounye a m vann moto sa, epi pandan m vann moto a, epi kòb la la. Kòb la la, epi kounye a la m gen lòt kòb, m te gen yon kanè, bagay sa, epi m di kèt men. Tout desizyon m. Son machin, son machin. Epi, men depi Ayiti m te konn kondwi. M te konn kondwi, men ou konnen lè w vin nan yon lòt peyi, ou vin pou w ta, epi non sèlman e pa kondwi ou pral kondwi, tankou m te ka di ou pral fè yon djòb prive, se travay ou pral travay chak ou pral nan yon sendika. Kounye a m ap panse, m di kèt mesye, waw, ban m achte yon machin. Sa vin koz, m vin ap mache, chache machin, chache machin, chache machin sou nèt, bagay sa yo, epi m vin rete, epi m kontakte plizyè zanmi. Epi jiskaske m vin jwenn yon machin. Machin nan m jwenn li, lè m vin jwenn machin nan, m al peye machin nan, epi apre sa, yo ban m papye machin nan, m soti. Epi, m te sèlman anvi sa, paske m te vle sot nan bagay moto a tou. Wè, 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 wè. Epi m pito pran lari. Travay li ye. Epi m achte wout, konnen isit lan la, gen sendika pou sa. Wè, sendika, wè, wè. Gen sendika, ou pa ka nèk al nan wout lan, ou al travay. Epi gen sendika, epi m al nan sendika, m peye, yo ban m bay wè yo mete, yon bagay ki rele flang. Flang, ya. Mete devan machin nan, epi m pran lari. Travay, travay, bon, m p ap ba w manti. Nèg te sitèlman vle sa tou, m p ap ba w manti, sou 3, 4 jou, so, m p ap ba w manti, m pi mal ke yon nèg ki te gen nenpòt 2, 3 zan. Epi kounye a, kòb ap fèt, kòb ap antre, kòb ap fèt. Epi vin chanje machin, achte yon lòt, epi sa w tande a tou, n ap bouje pou pi devan. Ya. Wè. Epi kòman, e fè taksi bò isi, e kòman se yon bagay ki rantab oubyen, m pa konnen. Monchè, monchè, daprè sa m tande nèg yo ap di avan ke m te antre nan taksi a, si m te tande, si m te met sa nan may mwen, si sa te, si m te kite sa fè efè sou mwen, m pa t ap janm al ladan l. Paske nèg yo toujou di w, a nèg k ap fè taksi, k ap kondwi, yo antre kòb men yo pa fè ekonomi. Men m pa met sa nan may, m di kòman w fè ap antre kòb ou pa ka fè ekonomi? Ou wè jan w jere tèt ou, jan w jere. A monchè zanmi, a pa fè sa monchè. M antre nan taksi a. Lè m antre nan taksi a, epi m travay, m wè pa jou m ka fè 3000, 4000, e gen jou tou m ka fè 5000 tou. Epi, si m fè 5000, m panse ke si m fè 5000 pèso, m depanse 1000 goud ladann pou gaz. 1000 pèso, m depanse 1000 pèso pou gaz. Men ret 4000 pèsos. Pa vre? Nan 4000 pèsos la. So, m panse ke menm lè ke m ta depanse 3000 pèsos, men ap ret 1000 pèsos kanmenm. Wi, kanmenm, wè, wè. Men 1000 pèsos sa, m gen enpresyon, hein? M ta sipoze fè ekonomi. Wè, se sa. Ou wè sa m di w la? Wè. Men m ap pale w lè machin nan pou ou, fò m di w sa byen, lè machin nan pou ou, avèk lè machin nan pa pou ou, se de bagay ki trè diferan. Ok. Ok, bon, m la, m la, m la, m la, epi, kisa k vin pase? M vin nan wout lan, epi m ap travay, m ap travay, epi kòb ap antre. E mwen menm, sa m vin wè, sa nèg yo te di m avan, avèk sa ke m ap fè a, m vin wè se de bagay ki trè diferan. Epi mwen, m tande nèg pa fè ekonomi, mwen m fè l. M fè l pase gon bagay tou. Gon bagay tou. Pou fè ekonomi, li se yon bagay ki fasil e konsa tou li trè difisil. Paske, pou n pa al pi lwen. Sa se fè w ka soufri tou, ou ka fè ekonomi. Wè, ou ka soufri tou. Imajine w, ok, si w fimen, pa vre? Ou bwè. Ou gen plezi. E pou, non, nou poko rive, nou poko rive la. Pou kesyon de fi. Ou gen youn, de, twa, kat, jiska 5, pa vre? Epi, wè medam sa yo, yo toujou bò lari a, y ap tann ou, epi lè w pase ou bay sa 500, ou pase lè w bay sa 200, ou bay sa 100, pou de sa, de sa di youn maten, manje midi, pa vre? Kòman yo di bagay la? Sèna, sèna. Si, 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 sèna, si aswè, manje aswè. Ann al wè. Kòman w al fè ekonomi? Epi non sèlman sa tou, gen, m ap tou voye mesaj sa pou plizyè nèg, tankou jèn gason, lè ke w ap fonksyone nan vi an, w ap travay, toujou pou yon moun ki ka ede w. Wi, sa se vre. Toujou pou yon moun, lè ke w gen 10 000 pèso nan pòch ou, ou retire 10 000 pèso sa w di l men, men toujou met nan may ou ka fè yon aksidan. Wè, wè. E lè w fè aksidan sa ou lopital Dalio, ou ki nenpòt kote an, so finalman, pa panse w p ap ka al travay. Kounye a, e sa w te konn fè avan, se ou menm. E sou yo ou pral viv kounye a. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, gen anpil moun, gen anpil jèn gason ki pa konn sa. Ya, gen anpil jèn gason ki pa konn sa. Sa vle di, sa vin koz mwen menm, m p ap ba w manti, gras Bondye, m di Bondye mèsi, mwen m toujou ap fonksyone nòmal. M toujou la. Bon, si w wè m rete, m pa sonje m pa manje tou, m pa, lakay mwen pa fè manje, pa fè sa yo ta dwe fè, mwen t konnen, bon, pou plezi. Wè, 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 Gras Bondye. Men, m toujou travay, e pase mwen, m gon bagay lakay mwen, m pa travay pou jodi a. M toujou met nan bagay mwen, m travay pou demen. Pou demen, wi, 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 se sa, se vre. M travay pou demen, ya. Se konsa. Tèt chaje. Wè, e pale kouman, e anvan nou pran poz la, e kouman, kijan bagay wout la ye? Wout la, e. Bon. Ou konprann? Ou al nan sendika, sendika ba w wout la. Men, nou ba ankò mwen, kouman, e kouman? E gen anpil machin mwen yo sanble, ou konprann, men m pa konn kouman, e nou, si se sendika ki achte machin yo, epi ki bay ti travay ladan yo, m pa konnen. Li pa konsa. Se yon bagay ki, bon, se yon kesyon ke bon ki vrèman enpòtan. Paske bagay sa, li deranje nou anpil tou, sou wout la. Ou wè, sendika, sendika kote m ap travay la menm ki se Mendoza, Bidjafalo, Losmina. Se yon bagay ki, waw, ki trè ekstraòdinè. Paske, ou vini avèk 10 000 goud, oswa 15 000 goud, yo lwe w wout la, yo pa vann ou non. Paske pou w achte wout la, fò w gen prè de 250 ou 300 000 goud. Gen kote ki plis, ki nenpòt 400 a 600 000. Men wout sa pou w achte l la, fò w gen 250 000 oswa 300 000. Men kòm sa, e kouman, e do 10 000 oubyen 15 000 la, kouman nou peye li pa an? Non, men kòman li ye. Ou wè 10 000 goud sa, e menm jan m te ka di w, ok, menm jan m te ka di w w pral anfèmen yon kay. Lè w pral anfèmen kay la, konbyen ou dwe gen? E nou deposito, se deposito. Ou dwe gen deposito. Sa vle di, ou pral, ou pa ka achte wout la, ou pa gen kantite kòb pou achte wout la, ou alkila wout la, ou anfèmen l. An bon kreyòl, ou anfèmen l. Lè w anfèmen wout sa, ou gen pou ale avèk 15 000 pesos. Yo ap ba w wout la, ou gen pou peye 1000 pesos chak samdi. Pa semèn. Apati de 1000 peso pa semèn nan, ou genyen pou ap peye 200 goud ki se kontwòl. Sa vle di ou peye sendika 1000 goud chak samdi, ou peye kontwòl la 200 goud. Ou peye kontwòl la 200 goud. Ou wè sa m di w la, ou peye kontwòl la 200 goud, ou peye sendika pou wout la, wout la, ki se, lè m di w sendika, wout la. Ou wè sa m di w la, wout la, ou peye l 1000 goud. Kounye a la, e chak vwayaj ou fè, fò m di w sa, chak vwayaj ou fè, nèg yo wè k ap chaje machin yo, ou gen pou ba yo 10 goud. Egzanp, ou pote 5 moun nan machin nan. Ok, ou pote 5, ok, ou pote 6 moun, paske pou le moman la, e 6 moun machin nan pote. 6 moun a 35 goud, li vini 210 goud. Byen si, yon bagay konsa. Nan 210 goud la, ou gen pou bay. E nèg k ap chaje machin nan. 10 goud. Ou ba l 10 pèso a, ladann epi ou menm, ou ale avèk 200 goud la. Chak vwayaj, ale ou bay 10 goud, tounen ou bay 10 goud. Men pa jou, w ap peye 200 pesos. E chak samdi w ap peye 1000 pesos. Sa vle di kòb la. Non men 15 000 goud sa menm. 15 000 goud sa la. Ah, ok. 15 000 goud sa la, sa vle di prezidan sendika konnen kòb sa. E li konn kote l al bay li, bon, m pa konnen. Wè, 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 wè. Sa se bagay yo menm ki dominiken, wè sa m di w la, so, paske wè sa m di w la, paske ou menm ou konnen etranje ou ye, gon ta de bagay ou pa konnen, epi ou pa chache konnen yo tou non, nan sans pa paske ou wè, bon, men lè k ap travay nan sendika, bon, men, epi tou, gen konn fè emèjènsi, chak desanm, yo konn bay chofè 2000, 1000 goud, ou wè sa m di w la? Kòman yo di bagay sa? Prim. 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 Bon, men, nan sendika kote n ap travay la, se yon sendika ki pa bon menm. Pa bon sendika pa bon an, e pa fòt dominiken yo. Se fòt nou menm ki ayisyen yo. Fò m di w sa byen. Ou mèt kwè m avèk sa m ap di w la zanmi m. Kote n ap travay la ki se Mendoza, Villafalo, Sen Vicente, Megacentro, Los Mina. Sa vle di wout sa kòmanse de Caliben tou Mendoza, li fini ata Bomba. Bomba, ok, Los Mina. Pwoblèm ki vin arive zanmi m, nou menm, fò m di sa byen, e nou menm ki ayisyen k ap travay nan wout la, ki fè nou pa gen enpòtans, ke bon, ki valè pou n ta gen, nou pa gen. Wè, pou m montre w yon bagay ki trè fasil, ki trè, trè fasil. Dominiken yo, e pa rasis, fò m di sa tou, e pa rasis. Dominiken yo fon sendika anndan sendika yo menm. Yo fon yon gwoup WhatsApp. Ok. Yo menm, yo met senpman Dominiken ladan l. Pa rapò kisa? Pa rapò yo wè jan nou menm nou Ayisyen ap fonksyone. Ok, ok. Kòman nou fonksyone nou menm nou Ayisyen yo? Li enpòtan pou m di w kòman nou fonksyone. Nou fonksyone pou yon grenn pasaje, youn goumen a lòt, youn èlme a lòt. Youn kanpe rale manchèt, rale kouto, rale baton, goumen a lòt. Se pou yon grenn pasaje. Pou yon grenn pasaje pou 35 pèso a. Si tout fwa ke machin pa w la devan m, ou konnen wout la pa yon wout ki twò, ki gen twòp espas, ou wè sa m di w la. Pase pou m, pou double yon machin, fò machin nan byen kanpe. Pou pase. Yo menm, konn sa yo fè? Egzanp, si w devan m la, gon pasaje pase, pasaje ap tann machin nan bò wout lan. Ou kanpe nan mitan wout lan. Ou monte pasaje a. Ou rive pi devan, gen yon pasaje ki rive, ou kanpe nan mitan wout lan ankò. Ou desann pasaje a. Yon lòt kanpe pi devan, ou kanpe nan mitan wout lan. Kounye a w bare m, w ap bare m kounye a. Ou bare m kounye a. Ou konn ki sa k pase? Mwen menm fò m di w sa tou. Non, w ap double w, monchè. Non, kote w pral double? Si w al, wout pa gen espas. Wout la yon ti jan, li pa twò laj, wout la yon, wè sa m di w la, wout la e de vwa li ye. Yon vwa pou monte, yon vwa pou desann. Pou double chofè sa, epi, pandan m ap di w sa, lè w ta menm pa gen machin k ap vini nan vwa k ap desann nan, lè w ta retire tèt ou pou double, ou konn sa l fè? Pòt machin nan tou ouvè. Pasaje a poko menm monte non. Li tou derape devan w. Li derape. Egoyis, sa se. Ou wè sa m di w la? Jan m ap di w, mwen menm se pa yon bagay moun ap di m, se yon bagay m ap viv. Sa vin koz, e fò m di w sa tou. Gen de moman, mwen menm tou. Mwen menm tou, lè m vin wè prensip la e konsa li ye. Mwen menm tou, gen de moman tou, m oblije di kwa kyèt, men sitou moun k ap travay konsa, mwen m oblije, m oblije, fò m di w sa. M pa pral di w sa ou fè mwen pandan se tan pou m pa di w, monchè men kòman, men kòman m fonksyone tou. Sa vle di nou vin fè yon sèl. Epi kounye a Dominiken yo menm vin, Dominiken yo vin, bon, Dominiken yo fè l tou. Men gen anpil ki pa fè l. E pa di ke m ap pale an favè de Dominiken yo. Paske m swiv Dominiken yo. E se youn nan de rezon, w ap jwenn 90 pousan machin k ap fè sou wout la ka kraze. 90 pousan machin k ap travay nan wout sa a, w ap jwenn yo li kraze. E w ap jwenn 80 pousan se Ayisyen k ap travay sou wout la. Wi, sa m wè. Ou ka jwenn omwen 10, ou 15, menm 20 pousan Dominiken w ap jwenn sou wout la, k ap travay nan wout sa a. Rezon, nou menm nou Ayisyen yo, oke, pou m byen di w, gen Dominiken ki gen kay nan liy nan la, sou zòn Mendos, Bidjafalo, li oblije ap fè wout San Isidro pou l pase lakay li, wi. Gen Dominiken m konnen ki fè l, wi. Ki gen machin chè, non men machin prive, li wè sa m di w la. Rezon, wout sa toujou gen chofè yo k ap mal kondwi. Epi nèg la tou, fò m di w sa tou, nèg la tou, li konn vin la, li gon zanmi l, li tankou egzanp, li gon kouzen oswa yon frè l ki konn kondwi. Epi, li nèk ba l machin nan, li fè de bwèt, bagay sa yo, fè de viraj sou tèren avè l. Epi sou 3, 4 jou dja, depi l ka dirije machin nan, li gen kòb la, li achte yon machin, swa l sa kon machin. Paske, pou sa kon machin, depi w gen 120, 120, 100 mil pèso, 120 mil pèso, wi, wi, w ap sa kon machin. Wi, wi. Bon ti machin, bon bagay. Ya, w ap sa kon machin. Sa vle di, tout nèg gen machin. Sa k pa gen machin yo, yo jwenn machin pou lwe. Yo lwe machin, bagay sa yo, tout nèg sou machin. Kit ou te fò, kit ou pa t fò, kit ou te gen lisans. Se youn nan de rezon m pa ba w manti. Mwen menm, mwen m di l. Gen 80 pousan, 70 ou 80 pousan nèg sou wout la la k pa gen lisans. San lisans. K ap kondi san lisans ki pa menm gen kat elektoral. Non, paske sendika ba yo on bagay, kouman? On pèmi. Non. Sendika gon bagay lakay li. E, kòman l fonksyone? Li konnen Dominiken, men li pa sèlman. Li pa sèlman enpoze w. Wè, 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 wè. Paske menm non konpayi lè w vin isit ou pa pale espanyòl, ou ka al travay. Ou mèt pa pale espanyòl, ou yo ka pran non konpayi w, depi w konn sa w ap fè a. Wi, vwala, se sa. Se pou w konn sa w ap fè a. Wi. Epi tou, sendika tou rantre kòb. Paske lè Dominiken an gen dwa pa vle peye. Ou di Dominiken peye 5000 pesos. Li gen dwa di w non, li p ap peye l. Donk se Ayisyen ou menm kounye a. Ou menm Ayisyen ou di w peye 10 000 w ap peye l. Avantaj la pou kiyès li ye? Pou sendika. Pou sendika li ye. Ok, poukisa yon wout, m di w gen 80 pousan Ayisyen ladan l? Poukisa l gen 80 pousan Ayisyen ladan l? Se paske gon avantaj. Avantaj, wè. Ayisyen menm ou di l tan rapid. Paske si l pa vle w ap, bon, mwen menm sa konn rive m. Yo konn di m peye yon kantite kòb. E se youn nan de rezon w ap jwenn mwen nan wout la la mwen m gon respè ki anplis ke lòt Ayisyen yo. Paske yo konn, prezidan sendika konn di m, Peterson w ap peye tan. M di non m pa ka peye tan non. M p ap ka peye tan paske rezon so sa m fè a pa bay epi non sèlman sa tou jodi a m pa genyen. Menm lè ke m ta konn dakò pou m peye l, men m di m pa genyen. Epi lè yo vini pou yo pran wout lan, bay flang nan yo ban m nan, yo vini, yo konn pran l kite l nan men yo tou. E m konn travay tou. Gen de moman m fè taksi, pandan yo pran wout la, m fè taksi, epi kou l fon lè m soti m travay, epi lè yo wè m ap pase, epi m ba yo min tou. Ou wè sa m di w la, m ba yo min. M ka pran fason. Sa vle di yo tiye, paske nèg sa yo, gen nèg yo tiye sou wout la tou. Yo ba yo kout kouto. Paske gen nèg yo mete k ap pran wout lan, k ap pran flang lan. E pa nèg ki jwe. Se nèg ki fè prizon deja. E se nèg ki pa dou ki gen manchèt kouto. E depi w fè yon erè ou goumen avè l tou. L ap mete pou ou. Sa vle di, nèg sa yo gen prè de 3 ou 4 moto. Yo ap mache. Depi w pa peye, yo vin pran frenn. Men depi w ap fè gwo nèg, yo ap bat ou. E se youn nan de rezon tou. Se avèk e Ayisyen yo met sou wout la, kwè m di w la, e Ayisyen konnen Ayisyen. Sa yo di w, yo di w, yo di w. Ya, ou konnen Ayisyen depi nan a di w yon bagay. Wè, wè. Men nan a gentan konnen Dominiken li ye, bagay sa yo. Depi w ap fè gwo nèg, 3, 4 ap parèt, si youn pa ka pran, 2 ap parèt, si 2 pa ka pran, y ap rele lòt, 3, 4. Epi lè yo met men, w ap viktim. Paske w p ap ka goumen avè yo. Wè, wè, sa se vre. Mwen menm, yo konn fè gwo nèg avè m, bagay sa yo, vin pran flang nan, m kite l ba yo. M kite l m ale. Epi apre sa yo rele m, yo di m, ok, bagay sa yo vin pran, epi si m te dwe 2000, yo fè m bay 1000. Mwen sa m di, yo fè m bay 1000, epi dja, epi m kontinye. Men mwen, m poko janm fonksyone avè yo. Wè, wè, wè. M toujou pase, m gen dwa gen kòl la, men 50 goud. San ke yo pa, san ke yo pa te pa, e pa mouye men yo. Mouye men yo, sa vle di, wè sa m di w la. Pase, si w pa konn, si w pa konn, wè nan wout la, si w pa ka viv konsa, w ap wè, chak jou w ap depanse kòb, e pandan se tan w p ap janm ka, w ap pèdi tan, w p ap ka travay vre. Wè, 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 wè. Pase, jou dimanch, ou pa peye. Jou dimanch la, yo konn, m konn wè yo sou wout la, m kanpe, m di, men 100 pesos. Yes, yes, yes. Men 50 pesos. Wè, wè. Menm 25 pesos ou ba yo, li bon. Wè sa m di w la? Men, fò w konnen pou w fè sa. Epi tou fò w yon jan tou. Fò w montre yo an menm tan w ap ba yo 100 pèso a, e pa pè ou pè. Wè sa m di w la, men w montre yo, wi, ou fonksyone yon jan, wè sa m di w la, ou son ou mete yo menm lè w pa menm jan avè yo, men w montre yo, paske w konn bagay yo. Ou montre yo menm jan avè yo pandan se tan, menm lè ke pa verite. Ou montre yo lari a, ou menm jan avè yo. E paske ou oblije met may la pou w ka travay. Pou w ka travay, wè. Ya, sa vle di, so, finalman, men wout lan pa bon. Li pa bon. Lè m di l pa bon, li pa bon, e pa Dominiken ki koz. Li pa bon, se Ayisyen yo ki pa met tèt ansanm. Paske Ayisyen yo kanpe nan palèt la, wey, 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 ap joure, li ap joure lòt, bagay, kout pwen, kout manchèt. Wi, nan de jou la, bò Mega Center la, gen yon Ayisyen ki pike yon lòt Ayisyen avèk yon kout kouto. Epi kiyès yo ye? De chofè k ap travay nan menm sendika. Ou konprann sa m di w la? De chofè pou grenn pasaje gen youn ki pike yon lòt. E se youn nan de rezon, e se youn nan de rezon mwen menm. M ap travay sou wout lan la, m mèt di w m gen pwè de, m pral nan katran depi m ap travay sou wout la. Si m di w m pa gen zanmi sou wout la, m di m manti. M ka gen yon grannèg tankou l wè m, ah, sa k gen la? Sa k gen la frè m? Wè. Nèg yo gen yon pwoblèm ladan yo tou, fò m di w sa tou, kòm e Ayisyen m ye, kòm menm lè ke gen Ayisyen m konnen k ap tande nou, ki pral tande nou tou. Wè, wè. Nèg yo travay sal. Wè, wè, m pral di w, ou konn m wè yo kòman avèk bout pantalon, sandal nan pye yo. Imajine w, m gen enpresyon swap, pase machin isit, machin isit pot avoka, li pot enjenyè, li pote kolonèl, ki nenpòt chèf polis, ki nenpòt sa l te ye a. Jij lan monte machin piblik lan. Nèg m pi pa, m tankou, m mèt di w, m pa di m pa vle wè. Paske wè sa m pa ka di m pa vle wè yon moun. Wè, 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 wè. Nèg m gen pwoblèm avè l sou wout lan la. Poukisa m gen pwoblèm avè l? Se poutèt yon bagay mwen te di l. Kisa m te di l? Mwen di misye, oh, misye mete yon, w ap gade boksè, misye parèt, boksè tout bagay, li pa gen sentiwon sou li, li pa gen sentiwon nan pantalon l, bagay sa yo, epi yon sandal nan pye l, epi yon bout chòt sou li, epi bagay, yon chemizèt, bagay. Epi m gade misye, m di, yo, men, kòman, epi li grate, l ap grate kò l. Yon chofè w ye, men. Epi sa w konnen m di misye, m di misye konsa, yo, ki jan w ap kondi la, men? Ki jan w ap kondi? W ap pot pasaje, men. E nou menm k ap fè pale ayisyen mal la, e. M nève. Oh! Zanmi! Sou 2 jou, 3 jou konsa, kèl kote, epi lè m gade m wè, lè m rive, men, m kote k rele Mendoza. Lòt bò a la menm. Epi lè m rive, gen de twa nèg ki kanpe m. Nèg yo kanpe m, men nèg yo konnen tou. Wè, wè. M pa dou. M pa dou, zanmi, non. Lè nèg yo kanpe, yo di, apa m tande w ap bay entèl presyon, bagay sa yo. Yo, m tou nève baz. Te gen pasaje nan machin nan, m tou nève. M desann machin nan, m di bon m di w yon bagay. Kounye a m vin pa pale avè yo an kreyòl. Wè, wè, wè. Non, lè w ap pale kreyòl, m pa pale kreyòl. M oblije, m vin fè l pa tankou di ki rasis. M fè l pase m wè yo gen, yo plizyè. Ok, ok, ok. Epi pase m te wè nan, e pou byen misye m t ap pale a misye. E lè m te pale a misye, m pa t pale espanyòl a misye. E kreyòl m te pale a misye. Wè, wè. Kounye a la m nève, m di yo, m di misye, yo, m ap ba w konsèy, sa an espanyòl m ap di l li la, m ap ba w konsèy, Bagay sa yo, ou pa gen dwa konn di sal bagay sa yo, epi m di e pasaj w ap pote, kounye a tout pasaje yo di wi e verite. Tout pasaje dominiken yo, yo di wi e verite bagay sa yo. Kounye a pasaje yo kanpe avè m. Ou wè sa m di w la? M di m ap ba w konsèy, ou pa gen dwa pot pasaje, paske ou pot tout kalite moun la nèt. E pa di ke m pral achte yon kepi pou 3, 4 mil pèso. Non, m ka konte avè l. Ou wè sa m di w la? M ap achte yon grenn ma, so m pa, konbyen, bon isit lan la, konbyen kòb ou ka achte rad? Ah, se pa vre, 50 goud, 100 goud. Monchè, ou ka achte rad men. Wè. Si m ap pale avè w pou byen w, kounye a ou pa ka al chache lòt baz tankou pou di ke ou ka ban m presyon. Ah monchè, m p ap di w kounye a pase yo desann, pase yo di konsa. E mwen ti bagay sa yo, nou pa ka fè misye anyen, nou pa ka fè chofè anyen bagay sa. E pou byen w l ap pale avè w, paske se verite. Si toutfwa ke w ap pot moun, fò gen pafen sou ou, fò gen deyodoran, fò w santi bon paske, waw, mwen menm, zanmi m, Ou mèt kwè m. M gen pasajè m pote ki ban m kòb ki di ret a monnen an. Depi lè m ap fè, depi lè m ap fè taksi moto. M gen pasajè, m gen pasajè ki monte dèyè, coño moreno, tout nou perfuman bueno. Ya. Respekte w, ya. Chofè w bon, pafen ki santi bon. Pa wè, lè m gon kliyan ki toujou rele m, paske m gen kliyan ki toujou rele m. Al dèyè yo, m p ap ba w manti, se lè sa m monte vit machin mwen, m achte bagay, m mete pafen sou mwen, epi m gen pafen pou devan machin mwen. M pete, yo, e m ouvè ale, e friz machin nan, epi lè pasajè ouvè pòt machin nan. Epi moun sa, pasajè sa tou, gen de moman, li pral peye w, egzanp l ap peye w 500 pèso, li ka ba w 600, li ba w 700 pèso, li met sou li ba ou. Ya! Epi l tou kenbe w kòm yon kliyan. Wi, wi, sa se vrè. Epi li menm tou, mwen m gen pasajè konn chache lòt pasajè pou mwen. Ya! M pa di w m tou nan trejou la, epi m gon pasajè ki monte devan machin nan, li di, lapli te tonbe. Lapli tonbe, epi konnen machin moun yo ap monte avèk bagay mouye nan pye yo. Lapli a te tonbe anpil. Kapèt la mouye. Lapli a te fè nenpòt 3 ou 4 jou ap tonbe. Ap tonbe, wè, wè. Kounye a la, anndan machin nan mouye, kounye a ou konnen depi anndan machin nan mouye, l ap toujou gon ti sant. Wè, wè. Paske kapèt la ki atè a kote moun yo ap met pye yo a. Kounye a lapli ap tonbe. Imajine w pa gen solèy. Lapli ap fè 2, 3 ou 4 jou ap tonbe. Ok, kounye a la, kounye a la, epi gon polisye. Polisye a monte, li di, coño, Molène, yo conoce a ti. M rekonèt ou. M di, m di wi, m toujou pote w. M di, m rekonèt ou. Ou rekonèt mwen tou. M pa renmen jan sant devan anndan machin nan ye a. M di kòmandan, se kapèt la k mouye k devan machin nan. Li di wi m konnen machin ou toujou santi bon. Paske m konnen w trè byen. Ou se youn nan chofè, m pa di w se sèl ou menm, men ou se youn nan chofè sou wout la ki toujou jere devan machin, ki toujou fè machin santi bon. Epi, m di, e kapèt la k mouye bay sa yo bay. Li di, an, e verite, paske lapli a vre, l ap tonbe bay sa. M di, e kapèt la, paske m pa ka kite machin nan, m pa ka kite machin nan dòmi, dòmi avèk vit li tou ouvè. Kounye a, lè w konnen, lè w monte vit machin nan, machin nan dòmi anndan an pa, li pa pran lè. Sa vin koz. Anndan. Epi, a, ok. So, finalman, epi, m di, a, epi m pale a misye, misye konprann mwen. Ya, e misye di, sa k fè m di w sa, se paske m rekonèt. Se paske m konn kòman devan machin nan toujou ye. Ya, paske lè ke w gon machin w ap travay, se yon machin piblik li ye. Wi, ki nenpòt moun monte machin nan. Ya, epi lè w mete yon bagay ki di taksi anlè a la. Moun nan kon, m gen anpil moun m rekonèt ki gen 2, 3, 4 machin dominiken, men ki pran machin k al travay. Paske non sèlman tapan, gen anpil blokis bagay sa yo, epi moun nan gen dwa bezwen rive pi rapid tou, epi non sèlman sa tou, pou plizyè lòt rezon tou. Ya. Epi moun nan konn pran machin piblik l al travay. Sa vle, sa vin koz, ou wè m sot di w la, wout lan, li pa bon. Kote n ap travay la, nan wout lan, li pa bon. Li pa bon menm. Men, pa bon e pa Dominiken ki koz. Ou konprann se Ayisyen yo. Se Ayisyen yo ki koz, se nou menm ki pa gen tèt ansanm. Se nou menm ki pa fè respè nou. Se nou menm k ap goumen antre nou. Se nou k ap joure antre nou, k ap fè tou lè bagay ki mal antre nou. Men, sa vin koz yo menm tou, yo vin pa gen respè pou nou. Pase imajine w, si w pa ka, ok, imajine w, si toutfwa ke ou pa ka jere pwòp tèt ou. Non. Èske se yon moun ki pral jere l pou ou? Jamè. Moun nan p ap janm gen respè pou ou. O, jan w wè m di w la, zanmi pa m. Chaje moun. Ebyen, mezanmi, ebyen, ok, nou pral pran premye poz nou emisyon an. N ap tounen touswit pou n ka kontinye emisyon sa a, paske jodi a n ap pale de transpò an komen, taksi, etsetera, etsetera, avèk yon ekspè nan domèn nan. Rete la, n ap tounen, epi n ap mande w pou w kontinye pataje emisyon an. E mèsi, mèsi, epi n ap di w emisyon sa a, li sipòte pa Église du Christ, Los Tres Brazos, epi avèk laboratwa Beltré Rojas. E rete la, n ap tounen yon ti tan ki pa twò long. Para promocionar su negocio o empresa en Eric On TV Show por televisión y redes sociales y todo tipo de publicidad que usted desea, llámanos o whatsappeanos al 809 420 27 62. Transmitimos por Telecanal 28, Telecable Dominicano, Éxito Visión y Global TV Canal 97. También por muchas plataformas numéricas. Eric on TV Show, the best is still yet to come. Una familia con propósito es la que alaba a Dios y permanece en oración. Y busca la intimidad con Dios día y noche. La que prefiere obedecer a Dios antes que a los hombres. Las que se aman y se respetan mutuamente. Somos esa familia. Beltre Rojas Clinical Laboratory has been established for more than 25 years. We provide a vital function in the care of your health at our laboratories. At Beltre Rojas Clinical Laboratory, we provide a general analysis of your overall health. We have a reliable and friendly staff that are here to help you with all your healthcare needs. We are located on Pablo Neruda Street, Suite number 5, just behind the teleferic in Los Tres Brazos. Call us at 809-388-0003. Beltre Rojas Clinical Laboratory, your health is our priority. Hola, hola, soy Valerie de VHO Casting. M ap invite w chak samdi swa gade Eric on TV Show. Y no te olvides de suscribirte en el canal Eric on TV Show on YouTube. The best is yet to come. El transporte público son aquellos medios que utilizan las personas para desplazarse de un lugar a otro dentro de la ciudad, pagando una tarifa establecida dependiendo de su recorrido. Para finales de los años 30, en la República Dominicana, comenzaban a utilizarse el servicio de transporte público interurbano y urbano, y ya en los años 70 se establecen los primeros sindicatos de choferes, masificando el servicio de transporte público en carros y autobuses. Para nadie es un secreto que el transporte en la República Dominicana representa uno de los mayores desafíos para el gobierno, especialmente en el Gran Santo Domingo, pues es donde se concentra el mayor flujo de vehículos en el país, representando el transporte público un 36% de los desplazamientos, siendo el sistema informal de conchos o carritos públicos el protagonista en contribuir con la congestión de la ciudad, porque no es un medio de transporte público. El tiempo promedio de viajes empleado para cada habitante del Gran Santo Domingo es de 1 hora y 15 minutos aproximadamente, en todos los medios. Incluso puede ser hasta más, provocando que los pasajeros lleguen a sus destinos cansados y aquejados de un mal servicio. Para entrar en contexto con la realidad, vamos a definir los medios de transporte públicos que existen en la República Dominicana al día de hoy. Los famosos conchos o carros públicos. Aparte de ser el más utilizado por los dominicanos, tienen un modo de operar único. Estas rutas por lo general se conectan unas con otras, donde el pasajero puede cambiar de un carrito a otro. Circulan por las avenidas principales de la ciudad. No existen paradas fijas ni un tiempo de llegada. Simplemente te subes o te bajas donde desees. Cuando el pasajero solicita bajarse, lo hace de la siguiente manera. Donde pueda, chofer. Déjame en la esquina. Sí, supongo que muchos se sienten identificados. Están las guaguas públicas o voladoras, manejadas por sindicatos. Funciona de manera similar al sistema de carritos públicos. Aparte del chofer, tenemos al cobrador, quien generalmente se encuentra de pie en la puerta gritando la ruta. UAS, Feria, Duarte, Parque Enriquillo. O busca convencerte de que te subas. La Onza es un sistema de autobuses más organizado y un poco más seguro, manejados por el gobierno. Estos cuentan con paradas identificadas con letreros y se detienen generalmente en cada uno de los puntos establecidos o de lo contrario el pasajero debe solicitarlo. Este medio, capacitado para montar entre 45 a 60 pasajeros, monta inclusive más de lo permitido. Tenemos a los motoconchos, también económicos, motores que te llevan a donde quieras, especialmente dentro de un mismo sector o barrio. Así como puede ir una persona detrás, pueden ir varias personas. El metro de Santo Domingo, con dos líneas en funcionamiento, es organizado, limpio y seguro en comparación con los anteriores. Sin embargo, hay momentos en que es sobrecargado, de igual forma por la gran demanda que tienen los servicios de transporte público. También tenemos el teleférico, relativamente nuevo, que al igual que en ciudades latinoamericanas han optado por el sistema de cable aéreo para el transporte masivo, garantizando el acceso a sectores marginados y favoreciendo la integración social con el Gran Santo Domingo. Pero, ¿qué dice la ley? La Ley 241 regulaba todo el tránsito en el país. En el artículo 105 habla del número de pasajeros que pueden transportar los vehículos que se desplazan en el territorio, pero en la práctica esto no se cumple. La Ley 63-17 de Movilidad, Transporte Terrestre, Tránsito y Seguridad Vial de la República Dominicana plantea que la dirección, control y fiscalización del sistema de transporte público y sus componentes directos quedan bajo la responsabilidad del Intran y los ayuntamientos, siendo el Intran el encargado de cumplir y hacer cumplir la referida ley, pero en muchos aspectos no se está cumpliendo. Son más los intentos y las malas prácticas para organizar el transporte público que las iniciativas llevadas a cabo por el gobierno respecto a la mejora del mismo. Cabe destacar que han ido dando alguno que otro resultado positivo. Sin embargo, hay mucho por hacer. Hay puntos concretos que necesitan ser abordados para lograr transformar el sistema de transporte público en uno seguro y eficiente. ¿Y qué recomiendan ustedes? ¿Qué deberían ejecutar las autoridades para transformar el sistema? Hay que estudiar la ciudad. Gran parte de la población del Gran Santo Domingo se desplaza al Distrito Nacional, ya sea para trabajar o para algún tipo de actividad relacionada con ocio o entretenimiento. Se debe trabajar en un plan de movilidad urbana sostenible, acorde al crecimiento de la población y proyectada hacia el futuro. Es importante que este plan cubra todas las necesidades de movilidad de toda la población, contemplando los cambios demográficos, sociales, económicos y tecnológicos que influyen sobre los desplazamientos frecuentes. Intran debe empoderarse y trabajar de la mano con los ayuntamientos del Gran Santo Domingo. De igual forma, el gobierno central debe vincularse y entre todos poder regular todo lo relativo a un transporte público eficiente y de calidad. Bueno, señores, les invito a ver a Eric on TV Show, un programa especial para que te lo goces. Woy! Gad bagay, gad bagay, gad bagay! Gade, tonnè boule m, m ap sèmante. Ou menm k ap gade m la, ou wè sa k make a? Eric on, Eric on TV Show. Eric on TV Show. Se sèl show k cho. Nan kraze m. Chak samdi, m pa gen lè. Tonnè fann mwen m p ap doulè a. Rete branche, chak samdi, al swiv Eric on TV Show. Èske w konprann? Se mwen menm Djelere pitit lòt k di w, show k pi cho a, se Eric on TV Show. M pale w wi. Pa fè m fè sèman plis non. Lè w boule m pa kite m sèmante. M fin pale wi.